Kouman nou ye? M fè videyo sa spesyalman pou m pale avèk polisye parèy mwen yo. Mesye, nou gen yon vye abitid ki deranje lòt polisye parèy nou san n pa rann nou kont. Se kisa l ye? Lè nou an sivil epi nou nan machin prive nou, nou stil konpòte nou tankou polisye. Kisa m vle di? E jeneralman nou gen yon mès, pa egzanp, gen dwa gen yon blokis, men pandan gen blokis la, gen polisye nan kafou a, swa polisye BI yo, swa polisye DCPR ki nan lari a k ap eseye debloke sitiyasyon, k ap eseye regilarize blokis lan, rann lari a fliyid. Men gen anpil nan nou, sa n abitye fè, nou kite liy kote nou ye a, epi n pran lòt vwa a pou nou. Pandan polisye a ap degaje lòt vwa a, nou menm nou vin kanpe anfas machin k ap vini an, nou vin kreye yon doub blokis. Nou vin kreye yon doub travay pou polisye k ap eseye libere l. Kounye a la, lè polisye a wè gen yon machin ki bloke liy nan, lè l eseye apwoche chofè a, se yon papa. Pa fè l konsa. Wi, se yon polisye w ye vre, se petèt se ti sa n te ka jwi, men lè w fè sa, ou deranje polisye k ap libere liy nan, m pa konn si w konprann. Kounye a, li vin oblije non sèlman li regilarize sikilasyon an, li vin oblije fè yon espas pou ou tou, pèsonèlman, poutèt grenn ou menm, pou l ka ba w pase. Li pa bon konsa. Ann eseye, lè n nan lari a, mesye, nou an sivil, nou nan machin prive nou, nou gen dwa pa ka ede polisye k ann inifòm nan. Men pa konplike tach la pou li ankò. Nou konprann sa m vle di nou? M konnen nou se gran timoun, nou travèse lari pou kò nou, nou se moun ki konprann. Mèsi paske nou konprann mwen, mesye. One love.